like a Hellcat. Kisa w pral di? Ah, pou m eksplike w! Ou pa vle m eksplike w? Èske ou pa. Oh, Jacqueline, misye ban m yon kalòt, mesye! Jacqueline! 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 Oh, gade Jacqueline ale vre, mesye! Gade Jacqueline fin ban m kou a l ale, mezanmi! Gade m mal, Jacqueline jwenn mwen avèk nèg la, mesye, kounya la, men kounya men Jacqueline vire ale. Kisa m pral fè, Jezi? Kisa m pral fè? Oh, m pa konn kisa m pral fè non. E kay m gen pou m peye, m poko peye. Oh, Jezi, gade Jacqueline kite m vre! Mesye, Oh Jezi, m pa konn sa m pral fè non. Bon, m al lakay la pou m wè kisa m, pou m reflechi kisa m pral fè, paske m pa konn kisa m pral fè, men Jacqueline ale, m pa konn kisa m pral fè. Chè mesye, depi lè m fin kwaze a Nadio a menn, m pa konn sa k ap pase m konsa, m pa anvi kontwòl manzè ankò. M te bliye menn, menm nimewo manzè m pat pran menn, shit menn, li map bay m resi fè fot wi. Kanmenm antoulèka map swiv fòm kwaze a manzè kanmenm, ou konprann, map kwaze avèl kanmenm paske depi lèm wè manzè a menn, m pap baw manti atake blonde menn, m vrèman tonbe wi menn, shit. Map kwaze avèl kanmenm, map poze map tann pou mwen, sa vle di l pa pase bò wout la. Map swiv, yon ti fi m nan, m rele manzè m wè si m pap jwenn li, paske mwen e sa map fè sèlman, m pa gen lòt travay ankò. E moun map kraze. Map gade. E youn li la menm tap byen pase. M gon wòch lakay la la menm tap pran wòch. Ya yo di m pa ka bon non. Men fanm te bay fo kòb la menm menm menm. Jan manzè fè m pa konn si l la, si l pa la, si yo bat li. Ay la pran pòz gran fanm li menm. Antoulèka, dyaspora m ye, yo konnen m gen kòb menn bagay sa yo menn. Pa gen pwoblèm. Map swiv map gad si manzè ap pase bò wout la, fòm jwenn manzè kanmenm. Koze m la toujou man. Fè lè la se pa yon grenn fanm kap pase la menn. Oh! Ay pa manzè menn. Fò m te kraze a manzè deja wi. Men m pat janm kontinye gen kontwòl li. Nadou vin balo! Bonswa. Alo, bonswa Nadou, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou? Mwen byen, mwen byen. Depi lè m te fin kwaze avè w la, m pa janm kwaze avè w ankò. Non, paske m pa rete nan zòn nan. M te vle m pran nimewo w. Bon, sou non m te fèk ye la, m t ap pale. Kòmsi la gen solèy, ann kontinye, ann kontinye avanse la. Ala depi lè m te fin kwaze w la, m pa janm kwaze avè w ankò. Sa k regle menm? Ou konnen nou la nou kote. W ap fè gwo manman. Non. Ah, m vrèman panse avè w anpil wi. Ah, bon konn depi lè m te fin wè w la, m p ap ba w manti. M fè tout bon, tout bon nan mwen, m fè tout vi m ap panse. Si m poze w yon ti kesyon, w ap kapab reponn mwen silvouplè? Oh, poze m sa w vle, cheri, m gen moun la pou. W aksepte Jezi deja? Jezi. Ak Jezi a? Kòman sa Jezi a? Non, paske chak jou m tande y ap pale de moun sa, m pa janm kwaze a misye, m pa janm wè misye menm. M vle w ban m esplikasyon de li, paske m anvi konnen kisa k Jezi a. Ah bon? Ou anvi konnen kisa k Jezi a? Ou pa janm wè l? Non, m pa janm wè l. Li toujou la ansanm avèk ou, men li envizib. Li envizib. Bon, Jezi li menm se moun ki te vini, ki te vin mouri pou l te kapab sove limanite. Tout moun ki nan mond lan, se pa rapò de li menm li voye pitit li Jezi ki vin mouri sou bwa kalvè pou nou kapab gen lavi. Ah, antoulèka, m te vle konn yon ti pe. M ap konn, men depi gen yon bagay sa yo, ou konprann. Pito gen Jezi avan ke ou gen. Ah, m ap pran, lè m fin gen, m ap pran, m pa gen pwoblèm, tout sa w di m dakò, men kounye a mwen, m bagay fò m ye, men ou wè sa m sou la. Ah bon? Ah, tout sa w di m, n ap dakò. Ah bon, epi tou, si pou m ta renmen ansanm avè w tou, fason m wè w, konpòteman w, fò w te aksepte Jezi avan ke si, pou jis si m ta imajine m, pou si m ta vin ap renmen ansanm avè w, fò w ta aksepte Jezi, paske fason w ye an la. Monchè, jan w wè m fre, m byen fre, gade jan m abiye ton sou ton, bagay sa yo. M gen machin, m gen bèl kay, papa m bay si mwen. Ah bon? Gen machin, gen bèl kay yo, se pa sa ki. M ka ede w, m ka fè tout bagay pou ou. Wi, yo ka ede, men pa sa ki esansyèl. Ah mesye, ki bò w ap bay la menm? Ah bon, an bay la m ap rive. Al avan. Non, kòm ou nan wout lan, m pa konnen. Ah, non, non. Pale kèk ti pawòl. Mesye, e pa avantyè m al lakay zanmi m nan, li di m konsa mari l ap bay pwoblèm. Anpi egare a rete anndan kay la fò ta di yon granmoun wi. Bondye fè m rele l pou l fè m rankontre ansanm avè l non, pou m kapab pale ansanm avè l. An pale de sa, m gen yon bèl ti nèg nan men m la. Wi, yon dyaspora, genlè li gen kòb wi. Ay! M pral gade sa, m pral retire kò m nan men nèg sa pou m lage kò m nan lari a pou m chache yon lòt bèl gason. M pale w ti baz. Mwen menm ou rele a? Wi, ou menm. Se pa m pale w non. Avèk maladi sa w ap mache bo kò w pitit mwen. Wi, depi avanyè m nan lari, m ap chèche m pa jwenn menm yon moun kouche lakay la. Chak fwa ke m sòti, l ap antre, li pa jwenn nan. E vre? Wi. Oh, e kisa w manje, kibò w rete, kiyès ki manman w, papa w, tout esplike m non pitit mwen. Ah, papa m pou m byen di w, m pa konn anyen de li. M annik wè l, li annik vin lakay la, dja li soti l al nan travay, li pa janm ret lakay la, se soti antre. Epi ou menm menm w ap mache boloze tankou yon timoun ki pa gen fanmi. Oh! Non, m ap mache chèche paske m pa janm jwenn yon moun. Chak zanmi m kontre yo di yo pa gen anyen pou yo ban m. M ap mache. E kibò w pral la? Non, m ap mache pou m ap rive pi ba a la, lè fini m retounen m al antre lakay. E kibò w rete menm? Ki zòn? Ah, m rete Los Ríos. Ah, ok. Manman w menm, ou pa janm rankontre ansanm avè l ou kòman? Ah, manman m kouche lakay la, li pa ka fè efò. Ah, ok. Enben, al gade kote w jwenn papa w non pou wè si w ta mennen l ba manman w. Wi, m pral gade nan travay li a pou m wè si m ka jwenn. Enben, ale non cheri. M swete pou nou kapab jwenn yon lòt jou. Ok. Pou w ka esplike m plis nan bagay nan vi w. Ok. Ale. Mesye, gad yon ti fi kijan l ap pase mizè, yon bèl ti fi konsa. Bon, mwen menm si yo te ban mwen l, m t ap pran l. M ke m pa gen pitit. Pandan lavi a e konsa l ye. Bondye pa vle ban mwen, anpi l ap ba vi vakabon yo deyò, sa yo pa ka menm fè pitit la menm. Sa menm ka okipe pitit. Oh, sa se pa Miska? Oh, non, wi cheri. Si w wè kijan m non, e bouch, e m t ap lonmen non w la kounya. E vre? Wi. Genlè Bondye voye w sou wout mwen, wi. Ah, m pa janm wè w depi. Men ou konnen m la, m la, m la, pwoblèm nèt. Avè maladi sa mwen pa ka al achte yon ti talhèt menm pou ka met nan telefòn. Pitit ou, gade la pa bon. Enben, pale m non, ou te di ou te gen zen pou te ban mwen. Kòmanse delage zen an ban mwen la. Mwen bezwen zen an vre. Ey, ou konnen Jacqueline gen lòt fi pitit? Oh! Wi, e gon fi, yon zanmi m, yon zanmi m ki di m sa, zanmi an montre m kote yo t ap goumen. M poko demontre Jacqueline si m konn anyen non, men m di l sa. Li menm li sòti deyò l al chache yon lòt fanm, ou menm tou ou kapab sòti deyò ou al chache yon lòt nèg tou pou peye l avè menm bagay la. M pa t vle fè sa non sista. Kòman ou pa vle fè sa? M pa vle fè sa paske m pa vle mete m nan menm sitiyasyon avè l pou fi. Dayè imajine w la ou te ka wè fi a jwenn avè m nan lari li derespekte m tandiske m chita lakay mwen m pa konn anyen. Non li pa ka vin derespekte w la, se ou menm ki pou vin derespekte l paske pou l sispann pa vòlè mari moun. Ah, m ap rete sou kont Bondye, konnen Bondye kòmanse mwen, Bondye ap fini pou mwen kanmenm, kite l. Lòt semèn nan m pral chache w lakay ou pou mete sou moun. Ebyen ok ou konnen. Ak pa egzanp ou ka rete la ou wè moun nan ap fè sa epi tou moun wal chache al fè jalouzi, chache fè lòt nèg, epi tou l pa bon pou ou, nèg ka ba w manti, nèg ka di l ap ba w, nèg pa ba ou, nèg ka fin kouche w, apre sa l pa regle anyen pou ou, pase sa m pito rete. M t ap peye l menm ke sa, m t ap fè sa, m t ap tounen refè l, m t ap peye l avè menm bagay la pou l kite. Li genlè te gen kont avèk fi a lòt jou m wè l parèt. M di oh, apèn ou soti lakay la m wè l parèt. M di oh, sa w vin fè la? Li di oh l tounen a madanm li, oh tèt li cho, tèt li cho. M di pou wè sa yo genlè ba w kèk kout zam nan lari a. Ti kesyon m ap mande w, w ap tounen ansanm avè l ankò? Ou konnen mari m li ye, depi l vini byen, m ap tounen ansanm avè l, depi l vini mal, m p ap tounen ansanm avè l non. Ou bezwen pou m di w yon pawòl? Yon lè m te gen yon ti mennaj konsa, li te fè sa. Kounye a, lè l wè lòt fanm nan pa t bon pou li, li tounen nan pye m ankò. M pa t tounen avè l paske si l fè w sa yon premye fwa, li ka tounen fè sa yon dezyèm fwa toujou. E pa manti non. Se jan l vini la, l vini tou, oh, li cho, l cho, l cho, l cho. Han. Panse sa m di w la? M pa renmen pou vye vakabon ap fè zanmi m, ni sè m, ni kèlkeswa moun li te kapab ye a, l ap fè l pase mizè. Ebyen ok cheri, m pral ale wi madanm, ou konnen m te nan lari depi m maten, m pral fè yon ti al tou. Ni mwen menm tou, m prale lakay mwen tou. Pero m swete pou fè sa, panse a sa anvan pou wè si pou tounen avè l oubyen si ou pa tounen avè l, ou tande? Ebyen ok sista. Wi sista. Bonswa Michelle, kòman ou ye? Bonswa Nadou, kòman ou ye madanm? M anfòm wi. Oh, m pa janm wè w. Non, mwen m pa janm tande w. M te ba w nimewo m pou te rele m, ou pa janm. M te eseye rele w, m pa t jwenn ou. Ah bon, telefòn mwen genlè te dichaj. Kòman ou ye madanm? M anfòm wi. Hey, m pa janm tande w, m pa janm wè w. Non. W ap fè lera? Non. Si m di w yon bagay pitit, w ap sezi wi. Oh, di m non pitit. Wè mari m nan ap plede ban m pwoblèm, m pa ka tande l, m pa ka sesi, m pa ka sela, m pa konprann li menm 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 non. Ah bon, se pale m pale ansanm avè l. Mesye zanmi mwen yo ka ban m yon konsèy. Ebyen mwen di w deja wi, rele l ou pale ansanm avè l aprè sa, pou nou aranje sa. Mwen menm, vrèman vre li vini, m ap pale ansanm avè l, li di m li gen yon bagay pou l di m, li gen bagay pou l di m, li pa janm di m. Ah bon, epi kòm li di w aprè sa pou nou kapab pale. M ap tann li mwen. Dakò. Michelle, men zanmi m nan m t ap pale w la, men l ap vini.